hello, mes amours, kòman nou ye? Mwen espere nou tout an plèn fòm, gras a Dye. Jodi an, mwen pote yon videyo pou nou ki pa twò long, men ki trè, trè espesyal. Li espesyal pou chak moun ki pral gen chans gade videyo a e tande sa m pral di yo. Donk, mwen vin envite nou nan yon konferans ke m ap prezante nou sou chanèl la ki se Les Amis de Jésus Christ, samdi si Dye ve, k ap 14 novanm lan 2020 an, a 8 è nan aprè midi. Donk, nan konferans sa a, nou pral prezante w yon sijè ki pale de fwaye ak fanmi. Li enpòtan pou ou menm ki ap viv an fanmi, ou ki ap viv an fwaye, oubyen ou menm tou ki sou wout pou al fòme yon fwaye. Donk, li trè, trè enpòtan pou ke nou patisipe nan konferans sa. Èske w pa ta renmen konnen ki kote konferansye a ap sòti? Wi, ebyen, konferansye a ap sòti an Almay. Timoun, li se yon Alman. E orijin li se Ayisyen. Timoun, n ap kontan pou nou wè konferansye a. N ap kontan wè l e n ap sezi wè konferansye a. Si w ta renmen konnen kòman Alman pale, vini, vin tande kòman Alman pale. E vini tou pou konnen kisa Alman sa a, ki se konferansye an, pote nan djakout li pou nou menm. Donk, m panse se yon bèl, bèl, bèl konferans ke l ap ye. Ou menm ki Chili, depi l fè 8 è nan aprèmidi, konekte. Ou menm ki Brezil, depi l fè 7 è, pran ti chèz ba w pou vin chita, vin swiv nou k ap an lin prezante w e konferans la. Ou menm tou ki Ayiti, depi l fè 6 è, konekte. Ou menm ki Sendomeng, depi l fè 7 è, konekte. Ou menm ki Sirinam tou k ap swiv nou, depi l fè 7 è, konekte. Okazyon an, piga n rate l. Paske le temps perdu ne se rattrape jamais. Donk, les amis de Jésus-Christ renmen nou anpil, anpil. Pa rate okazyon an. Mwen renmen nou anpil. Vini an foul. Pa bliye, envite yon zanmi w, yon fanmi w, vini an foul pou nou kapab vin tande sa konferansye a pote pou nou. Mwen kwè ke nou p ap regrèt. Pote plim nou avèk kaye nou, chita pou n vin tande. Mèsi, mwen renmen nou anpil. M ap tann nou samdi 8 è. M ap tann tout moun. Mèsi anpil. Bizou. Bye.